Yeah, m gon atestasyon espesyalize nan sa. Men m pa vrèman pratike DJ a. So yeah, it looks like ke m son nerd, but I'm not. Ok? Ou definitivman son amoureux de, sa m te ka rele amoureux de la connaissance. Yeah, lè m touche yon bagay, I'm like, ki kote m ka ale pou m jwenn plis enfòmasyon sou bagay sa? Voilà. E souvan repons lan se lekòl. So ou se yon èt ki kirye. Sa vle di ou renmen konprann, aprann. E se nòmal, hein, anfèt. M panse li nòmal pou moun an jeneral. Se jis ke n ap viv nan yon sosyete kounye a kote yo espesyalize tout moun. La n ap viv nan yon sosyete, si w se yon kontab, ou se yon kontab. You do just that, ou konprann? Si w se yon jounalis, ou se yon jounalis. You do just that. Eseye mete w nan yon bwat. Exactement. Tandis que quand tu regardes quelques décennies ou menm syèk de sa, anpil moun te konn fè anpil bagay an menm tan. Ou te genyen ki se genre k ap fè mizik klasik, an menm tan li se medsen, an menm tan li pastè, an menm tan, tu vois ce que je veux dire, se, e tout sa yo te konn fèt, yo te konn fè avèk ekselans, se sa k fè se yon seri de moun ke n kontinye etidye jodi an toujou, donk. Men mwen panse se yon bagay k ap chanje avèk teknoloji an k ap avanse an. Se plis teknoloji ap avanse, plis sa ap chanje, se plis moun yo santi ke savwa lan pi pre yo, plis moun yo santi ke yo ka aprann sa pandan y ap aprann sa, yo ka sa tou pandan yo sa tou, plis yo gen opsyon an. Donk mwen panse se yon bagay ki ofirammezi ap chanje. Men félicitations à toi parce que tu as commencé. Ok, ou pa tann li gentan nouvèl tandans lan pou fè l. Donk se deja sa. Men kounye a, èske w ka retounen m, ann di 10 ans de cela? Sa vle di, pa menm 10 ans, retounen m 20 ans de cela. Ti gason sa ke Jean Guerlain te ye. Yeah. E poutèt sa m di m pa yon nerd though. Paske lè yon moun konprann sa apwopo de mwen, w ap rann ou kont ke se kòm si m te kab di se de egzistans konfliktyèl, men ki abite nan menm moun nan. Paske m leve nan katye popilè, menm jan avèk tout moun, m jwe foutbòl nan lari, m jwe foutbòl nan ti sourit, you know. M konn sa k blokis Kafou an byen, m fèt, m leve Kafou, you know. M al lekòl lavil, m abite pou kont mwen pour la première fois, j'avais 17 ans. Se te sou Lali, yon ti kras pi ba Kafou Nazon an, right? I don't know, tout sa w te ka imajine yon jenn gason te ka fè Ayiti, jan, al nan plaj lè dimanch, al nan journée de couleur nan lekòl ou, entèprete mizik lè gen fèt nan lekòl ou. Lè m pi piti, konprann, fè lago, sote kòd, teke mab, al andeyò nan peryòd vakans, I did all that. Epi, se pa jis yon bagay ke m fè paske m te fè l epi I'm bragging about it. Li fè pati de mwen, you know. Yes, li fè pati de idantite w. Yeah, se moun mwen ye an. Donk, m plis idantifye tèt mwen konsa ke m idantifye tèt mwen kòm yon entèlektyèl. Se kòmsi si gon side hustle, se, you know, reading and studying, pou mwen se side hustle lan. Tandiske rete yon vrè Ayisyen, rete yon moun ki fidèl a rezilta anviwònman l, se li menm ki idantite m. Donk, si se pou reponn à ta première question, jan, kòman m kab prezante tèt mwen, m ap toujou prezante tèt mwen jisteman 20 ans, 20 ans de ça, you know, jan, I don't know, m se yon nèg Kafou, ok? You could. So, shout out a tout moun Kafou k ap gad show a. Yeah, that's it. N ap kòmanse la. Donk, aprè, tu peux ajouter ce que tu veux, men peu importe kote m ye, kè m rete la, inosans mwen rete la, you know, esans mwen rete la. Men kounye a, ou di m ke a 17 ans, w al viv pou kò w. Donk, kounye a, sa w ensite m mande w, se kijan lavi familyal ti gason sa te ye. Sa vle di ti gason de 13 ans sa. It was beautiful. Lòt jou, m ap pale avèk yon zanmi danfans mwen, jisteman, epi misye ap di m, si gon bagay, èske gon bagay ou t ap chanje si w te ka tounen? Si w te ka tounen, jan, m pa konnen, ou gen 5 ans, 6 ans, èske gon bagay ou t ap chanje? I'm like, not a thing, man.